E kijan relasyon w ye avèk Roody kounya la? A men. Nou pale? Nou pale. Nou pale. Bon, zanmi m, granmoun ap granmoun menm. M gen 30 an, m kwè misye gen 30, 46 an? I don't know. Big up tout moun, byenvini sou chanèl paw la ki se Zen Toupatou. Jodi a nou pote yon videyo pou ou kote ke nou pral pale w de Kenny. Kenny ki te nan yon entèvyou li di li menm li pa gen pwoblèm pou l feat ak Roody Roodboy. E n konnen anpil ayisyen se sa y ap tann, yo ta renmen wè 2 nèg sa yo sou yon track. Kenny li menm li di li gen pou l feat avèk Roody Roodboy. Nou gen pou nou pale w tou de Rutshelle Guillaume ki t ap byen pase sou yon mizik ke Dro Martelly pral gen pou l soti la. Nou pral fè w viv yon ti bout videyo kote Rutshelle t ap byen pase. Mezanmi, Rutshelle bay anpil plezi sou mizik sa. Nou pral fè w viv li talè konsa. Epi, si w poko abòne avèk chanèl Zen Toupatou a, n ap di w piga w bliye fè sa. Epi, kite grenn kòmantè pa w la anba videyo a pou di nou sa w panse de feat Kenny avèk Roody Roodboy la. San pèdi tan, n ap pran yon kout poz pou n montre w kijan pou abòne, aprè n ap tounen. Bon, jan nou te di w la, nou tounen aprè poz la, nou pral fè w viv kote Kenny t ap pale nan entèvyou a, kote li menm li di li pa gen okenn pwoblèm pou l feat avèk Roody Roodboy. San pèdi tan. Non, m kwè misye gen 32 ans. Mwen m gen 30 ans. So you guys, nou tout sa ki te pase nou mete l dèyè. Granmoun ap granmoun man, granmoun ap granmoun. Granmoun ap granmoun man. Men posibilite pou yon featuring antre nou de a? Gen posibilite man, gen posibilite pou nou jwe ansanm tou sa. Tout bagay. Pa di m la. Ah monchè, e kòb nou bezwen man. Ou panse, Ke nenpòt pwomotè ki bezwen. Ou panse Kenny Roodboy, I mean Kenny avèk Roodboy sou stage man, ou pa panse chak kote n pase se n ap fè yon 2000 a 3000 moun kanmenm? Poukisa n pa planifye yon toune antre nou, ki vle di ke nou reyòganize? L ap vini, ou konprann, manadjè, management yo. I mean, ap team up pou yo. N ap jere sa man. Paske gen de erè lòt jenerasyon te fè, m pa vle nou menm. M pap fè sa. M pap fè l. M pap kite, kòman m ta di yo sa, bagay yo rele ego, pride, kòmsi m santi m twòp pou m, non, sa pap rive m. Paske epi lè pou yo fè l la yo pa fè l, lè yo vin fè l la li pa gen menm. Tande, zanmi m santi m twòp la, santi m twò atis pou m kanpe sou stage a entèl la oubyen non, sa pap janm rive m, kòmsi m yon eboke gang mwen, mwen m kanpe ak lang m, m pa bezwen nan afè, non, sa pap rive m monchè. Pa gen sa. Non. Posibilite pou Kenny Roody, biznis k ap fèt. Featuring, epi kanpe sou menm stage ap jwe. Album ansanm t ap bèl. Zanmi m, tèt frèt. M ap bay twòp bèl ide. Manadjè, fò m gen 10 pousan wi. Manadjè, Zanmi m, bif, bif pèsòn pa vo mwen. Jan nou tande l la mezanmi, nou gen chans pou n reviv Roody avèk Kenny sou menm track, nou konnen anpil ayisyen ta renmen reviv bagay sa. San pèdi tan, byen enjoy ou avèk ti bout videyo sa kote ke Rutshelle t ap danse sou yon nouvo track ke Dro Martelly gen pou l soti ki titre Tap. N ap di w mèsi paske w te ret gad videyo sa de kòmansman jiska lafen e pa bliye ret abòne avèk chanèl la pou jwenn tout zen k ap tonbe yo.